Chet man. Sa k rive m la? Lavi a pran nanm mwen, tout fòs mwen, epi l ale. Poukisa kè w toujou chwazi yon moun ki pou ap detwi w? Shit. Oh! Albert men. Ak vye zanmi lekòl mwen mesye. Sa byen menn frè m. W ap bwè, w ap fimen men. Sa k rive m la menm? Pa bliye bay sèl pwazon wi men. Oh! Ou sonje baby? Ti fanm lè w te vin lakay la m te prezante w la. Ki baby sa menm? Baby! Ti fanm m te prezante w la. M enkyèt frè m. Sa sa k genyen menm? E sa kite menm li pran pè li. Pè li? Wi men. Vye granmoun ki pa menm ka mache krèt anba. Sa w di m la men? Apa lanmou pa egziste ankò menn se enterè. Ah antouka papa kite m ba w yon ti konsèy men. Se pa plede chita bwè, fimen k ap aranje bagay yo, konprann? Dèfwa fò w kite vag lavi an pote w ale men. Franchman baz men ou fin mèg nan men nou la wi. Ann serye. Se pa paske manzè pat kwè nan rèv ou, paske li abandone w, pou panse ou menm ou pa ka toujou kwè nan tèt ou pou reyalize yo. Ann serye men. Yon moun ka toujou abandone w baz, men ou pa ka fini konsa. Sa k pi enpòtan se kwè nan tèt ou, se toujou bouste tèt ou menn pou reyalize sa w nan sa w kwè a baz. Franchman. Mwen pap dekouraje, ni m pap dezespere. Si lavi a pran m ak kout pye, yon jou move van ap sispann soufle. Wi gason, sa se konfimasyon men, franchman, yon moun kite w, se pa rezon pou w ap abandone. Kapab se lòt pòt ki ouvri pou ou. Ou konprann? Kapab se sou liy siksè w ye. Ou ret la w ap fimen. Sa toujou rive, moun nan ka pa t kwè nan objektif ou te vle atenn ansanm avèk li. Li abandone w frè m. Men se sa k lavi, se difikilte sa w ki pral pèmèt ou konn kiyès w ap ye demen. Ann serye menn. Se pa rete la, kouche, bay, bwè, fimen. Sa p ap mennen w okenn kote. Ou mèt kwè m zanmi m. Tout moun konn gen ti bagay ki tèt anba nan lavi yo. Men se akoz de etap sa yo franchi, yo vin yon lòt moun demen. Èske w sou menw menn? Antouka papa m pa konseyew rete nan sa men kenbe la. Mèsi anpil. Ou konnen ou remoute moral mwen. Paske ou moutrem nan lavi ou pa ka ap ede yon moun detwi pwòp tèt paw. Manzè pa ka fin fèm epi pou map kriye pou li ankò. Haa sa e vye frèm nan sa men. Ou konnen papa depi moun nan pat damouw tout bon vre ou twò sousye de li lap pase w nan betiz. Ou pa fè manti. Si manzè ka renmen ak pè ele, se ke li pat renmenm tout bon vre. Ah ann ale papa ann ale tande men gon ti kan anba men ann al benyen pou ka ale pou ka ale enjoy ann al distrè nou papa. Fanm se doulè, fanm se mistè, e byen defwa yo ka fè soufè. Fanm ni maji, fanm ni lespri, annou renmen kon frè.